Bonjou, bonswa fanatik Se Lisa Media yo, se toujou yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. Emisyon sa li menm li rele Koze Sinema. Nan dènye videyo nou te lage a, nou te pale w de orijin sinema. Men jodi a nou vini ansanm avèk yon lòt videyo ki pi enteresan pou ou toujou. Youn nan meyè fason ou kapab sipòte travay sa a, se a chak fwa ou envite fanmi w, zanmi w abòne ansanm avèk paj lan, like, kòmante, epi moun ki poko abòne yo, ou fè yo abòne ansanm avèk nou. Deja, non pa m se William Saint-Preux di Badex. Pa bliye, youn nan pi meyè kote ou kapab pase pi bon moman an, li pa lòt ke Infinity Bar. Nan Infinity Bar, pa bliye m toujou di nou, se nan youn nan espas kote ke moun pa wè moun, yon espas kote w ap kapab respire nòmal, la a, m kapab di se referans lan nan zafè ba isit nan Wanament. Espas sa li menm li twouve l Site Felix tou pre estasyon Kap Wanament lan. Nan dènye videyo nou te lage pou ou a, nou te pale nou de orijin sinema, kote sinema li menm li te pran nesans, e anpil pyonye ki te jwe wòl nan reyalizasyon a sa, nou te pale w de tout sa. Ebyen, jodi a la nou vin pale w de yon moun ki te jwe yon gwo wòl ankò nan zafè sinema. Men mesye sa li menm, m kapab di li menm se yon chèchè ke li menm li te ye. Mesye sa se nan zafè fotografi ke li menm li te travay. Ebyen, non mesye sa li menm se Eadweard Muybridge. Mesye sa li menm, li te fèt le 9 avril 1830 a Kingston upon Thames. Li te mouri le 8 me 1904, toujou a Kingston upon Thames. Ebyen, mesye sa se kiyès li menm li te ye? Se te yon moun ki te konn travay nan sa k rele domèn fotografye. Tankou pa egzanp, nan yon seri de zòn, jiskaprezan toujou gen moun pa egzanp nan ki konn, ki gen chanèl YouTube ki fè yo nan sans sa pa egzanp ki mache nan yon pakèt zòn pou fè foto, fè foto peyizaj, fè yon pakèt stil foto. Men mesye sa li menm, li se chèchè ke l te ye nan zafè sinema. Mesye sa li menm li te kreye yon aparèy ki te rele zowopraksiskop. Aparèy sa li menm kòman l te fonksyone, se yon aparèy ki te la, ki te afiche yon pakèt imaj an menm tan. Jan nou kapab gade nan imaj ki sou ekran an. E chak imaj yo te dispoze pa kolòn, pa kolòn. Ebyen, mesye sa, se nan ki sans li te konn travay? Li te konn travay sou de fenomèn. De fenomèn tankou chit de yon gout dlo, pa egzanp. Li te konn travay de kous, tankou pou wè fenomèn sa yo an ralanti. Se sa k fè mesye sa li menm, li te kreye yon pati aparèy an 1860, ant 1877 e 1878, kote mesye sa li menm, li te kreye yon kantite aparèy ki te gen yon vitès ki te vrèman enòm, kote ke li te konn pran de kliche, tankou nan yon seri de aksyon, pa egzanp, kous, kote ki gen atlèt k ap fè mouvman, tankou nan stil konba, nan chit gout dlo. E pi devan, m pral eksplike nou yon lòt eksperyans ke mesye sa li menm, li te fè ansanm avèk yon cheval. An 1873, kote ke mesye sa li menm, li te arive jwenn envitasyon de lame amerikèn nan ki te fè envitasyon pa l pou ke li menm, pa rapò avèk eksperyans epi pèfòmans li, lame amerikèn nan li menm, li te fè apèl a mesye sa pou ke li te kapab fotografye lagè endyèn e lè Modòk. Ke yo te fè apèl a mesye sa li menm pou ke li te kapab fotografye gè sa li menm. E se an 1855, eskize m, an 1855, mesye sa li menm, li te deside bon jan lanse karyè li, karyè e nan domèn fotografi an. Ansanm avèk la London Printing and Publishing Company. Yo ta pral angaje mesye sa kòm antanke librè e ajan edisyon. An 1860, Mesye sa a li menm li te fè yon terib aksidan. Yon aksidan kote ke li te fè l pandan li te an deplasman, yon deplasman ke li t ap fè an ijans. Li te fè yon grav aksidan. E ant 1862 e 1866, mesye sa a li menm li te deside fè yon ti repoze an Angletè. E se la ke li menm li ta pral enfliyanse pa fotograf pwofesyonèl ke prensipal moun ki te enfliyanse mesye sa a, li menm li te rele Julia Margaret Cameron. Se te la ke mesye sa li menm de travay e pwofesyonèl sa, li menm li te vin enfliyanse pou li menm li te kab lanse nan travay pwofesyonèl li. Avan, mwen te pale nou de yon eksplwa ke mesye sa li menm li te fè. Pa bliye m te di nou, li menm se chèchè ke l te ye nan sistèm pa l la oparavan. Li potko gen nan tèt, tankou menm jan ansanm avèk mesye yo, fè yon travay epi al ekspoze l o gran piblik lan. Men li menm se anndan stil sinema a ke li menm li te rete, li te anvi gen yon konesans anplis. Se sa k fè mesye sa li menm, li te kreye plizyè tip de aparèy, plizyè tip de kamera. Sa ki gen rapò ansanm avèk gran eksplwa, youn nan pami gran eksplwa ke mesye sa li menm li te fè, se te yon eksperyans ke li te fè ansanm avèk yon kous cheval. Pa bliye m sot di nou, li menm li te enterese pa chit de yon gout dlo, e lè gen kous, li te konn fè, li te konn fè sa k rele, e li te konn fotografye jan de aksyon sa yo li menm. Li te kreye yon seri de aparèy ki te gen vitès ki vrèman, ki vrèman enòm, jan m sot di nou talè a. Se te nan sans sa, li menm, li te konn itilize aparèy sa yo pou wè lè jan de aksyon sa yo ap fèt, kòman, pa egzanp, e nan kous yo, kòman misk moun atlèt sa yo, yo menm, yo fonksyone. Ebyen, nan kad pou e rapò ansanm avèk kous cheval sa a, se kòman l te fèt. Mesye sa a te itilize yon aparèy, pa bliye m te di nou, nan kesyon menm sistèm sa a se prèske menm jan ansanm avèk stil ke m te pale nou de li ki se stil Émile Reynaud a. Men sèl ti diferans ki te genyen, pa Émile Reynaud a li menm, li te konn, yo te konn desine aksyon yo alamen, kote ke yo prepare e stil sa a tankou plizyè e desen sa yo vin ap pase ki vin pwodui aksyon. Men pa kont, diferans ki vin genyen, se paske mesye sa li menm, li t ap chèche pou l wè kòman misk moun yo menm yo fonksyone, lè gen kous e cheval, kòman atikilasyon sa yo menm yo fè. Ebyen, se nan sans sa a, li menm, nan kous cheval sa a ke li menm li te itilize, kote nan espas kote pou cheval la travèse a, li te met yon gran, yon gran kòd ki travèse, e se la a ke pa rapò ansanm avèk foto ke li menm li te pran, li te pran sou plas, se sa k pral vin fè li menm li aprann ke kat sabo cheval lan, yo menm yo pa kite sòl la an menm tan. Amwenske nan yon espas kote ke cheval la li menm l ap sote. Kisa m vle di pa la? Sa vle di lè cheval la li menm l ap kouri, toule kat sabo yo pa sote kite sòl lan, pa sote kite tè a an menm tan. Toujou gen yon grenn, de grenn ki rete avan menm ke lòt yon grenn oubyen lòt de grenn yo, yo menm yo vin depoze sou sòl lan. Sa vle di se nan kontèks sa ke mesye sa li menm li te itilize e sistèm pa l lan, paske li menm se chèchè ke li menm li te ye nan domèn sa. Pa bliye m toujou di nou, e nan sistèm sinema a, e w ap toujou jwenn gen moun ki travay, gen istwa k ap ba w moun sa te travay avan, gen sa k ap di w sa te travay avan, sa vle di toujou gen e de resi ki pibliye ki di w ke moun sa te travay avan, moun sa te travay avan. Men, pa bliye m di nou, Thomas Edison se yonn nan premye moun, yonn nan pami premye moun, alò, pou m byen di nou, paske sitou avan Thomas Edison, te gentan gen Louis Le Prince, Louis Le Prince, li menm ki te reyalize yon sinema ki te rele Le Jardin de Roundhay. Sa vle di, tout moun sa yo menm, yo t ap travay nan sistèm sinema a byen avan menm ke yon pakèt evolisyon yo menm yo te fèt. Sa vle di se konsa ke sinema a te fèt, gen moun ki t ap travay ladan l pou te kapab reyalize pwojè, pou ekspoze yo gran piblik lan. Se menm jan tou gen moun tou nan menm sistèm sinema a ankò, gen moun se chèchè ke yo te ye, aprè ki t ap gen pou prezante eksplwa ke yo fè nan domèn sa a o gran piblik lan. Men oparavan yo menm se te gade yo t ap gade anndan sistèm nan, kisa k genyen, kòman tèl fenomèn yo menm yo pwodui. Se nan sans sa a li menm Eadweard Muybridge li menm li te antre nan sistèm sinema a ke mesye sa li menm li te fèt le 9 avril 1830 e li menm li ta pral mouri le 8 me 1904. Pa bliye, youn nan meyè fason ou kapab sipòte cho sa, se a chak fwa ou menm ou fin gade yo, ou pataje yo ansanm avèk fanmi w, zanmi w, ou voye yo abòne ansanm avèk paj la yo, moun ki poko abòne yo. Ou ankouraje yo pataje videyo nou yo, like, abòne, e padon, like, epi kite kòmantè pa yo a, se youn nan meyè fason yo kapab sipòte travay ke n ap fè a. Avan m ale, kite m tou di nou konsa, pa bliye pase sou paj Celissa Production an, kote ke avèk nou gen yon jèn k ap fè yon gwo travay ki se Jean Baptiste Jacky, ke emisyon sa li menm li batize Kiyès ou ye? Se yon cho ki la pou mete an valè tout moun nan sosyete a ki gen yon travay serye ke yo ap fè e pou kapab mete limyè sou moun sa yo. Ou menm k ap gade cho a la ki gen yon travay espesyal ke ou menm w ap fè, pòt la ouvè pou ou menm. Se toujou menm staff lan k ap reyalize e k ap reyalize pwojè sa yo. Paske lè w di Celissa, kit ou di medya, kit ou di pwodiksyon, se toujou menm ekip lan k ap administre tou lè de. Se te yon plezi pou mwen. N ap rankontre nan yon lòt videyo yon pwochèn fwa. Mèsi. De nos jours, tout moun sou pran plezi. Granmoun, jèn tankou timoun, tout nèt sou pran plezi. Men, jwenn yon bon kote pou kapab pran plezi a an sekirite, sa pa fasil. Enben zanmi m, m ap konfye w Infinity Bar ki twouve l nan Avni Félix, tou prè stasyon Okap la. La, ou menm ki anvi fè yon ti sòti a de ansanm avèk mennaj lan, ou menm ki gen yon gradyasyon, ou menm ki gen nenpòt resepsyon w anvi fè, ou kapab pase la a. Ebyen nan espas sa a, se la ou kapab pran plezi w an tout sekirite. La w ap jwenn yon ekip bèl medam ki la pou kapab sèvi w. Ebyen PDG a pa lòt ke Junior Robert ansanm avèk Judson Robert di Dallas 90. Ebyen nimewo w kapab kontakte Infinity Bar a pa lòt ke 37 12 24 62, 32 99 37 53. Pa bliye adrès la, Avni Félix, tou pre stasyon Okap la ansanm avèk Infinity Bar.